Lè w gen yon peyi kou Ayiti, kote ke lekonomi n pa nan men n. Lekonomi n nan men sektè prive. Se nèg ki anndan sektè prive a k ap fè ekonomi, se nèg ki anndan sektè prive a k ap fè kòb, k ap fè lajan avèk Leta ayisyen. Ki moun ki anndan sektè prive sa? Se de moun, se de koutye, se de negosyatè, se de spolyatè, se de nèg k ap achte pwodui de dòt peyi pou vin vann li sou le mache nasyonal. Dayè, yo konn menm fè kòb avèk Leta. Bon, lè w gen yon Leta kote ke ou voye de moun al reprezante w, kote ke se kòb l al fè, se lajan l al fè. Se vre, sèt, nou konnen ke nèg ki anndan sektè ekonomik lan, yo gen lajan. Se yo menm dèfwa ki konn finanse kanpay prezidansyèl, kandida la prezidans. Se yo menm ki mete l o pouvwa. Kidonk, se de moun, an pale de sektè prive a, ki kanpe dèyè, k ap tire fisèl prezidan. Si yo di prezidan fè agoch, prezidan oblije fè agoch. Men si yo di prezidan fè adwat, prezidan oblije fè adwat. Sa k pase? Paske yo gen pouvwa ekonomik yo. Men kidonk, pou n ta mete Ayiti sou le plan ekonomik, il fo ke Leta mete dè mekanism. Il fo ke gen dè dispozisyon pou pran. Il fo ke gen dè kredi agrikòl ki fèt. Il fo ke pwodiksyon nasyonal la li an priyorite de Leta ayisyen. Men se sa, bagay la sòti de la. Se Leta k pou kontwole lekonomi. Se ekonomi peyi w ki pou ekonomi dirijism, nasyonalize, tou sa tou. Se pa pran nenpòt lokisyon, nenpòt tèm pou m asimile avèk sa ke m ap di a. M pa kwè ke yon nèg li bezwen yon gwo ekonomis pou ke pou l ap gade Ayiti sou le plan ekonomik, pou l wè ki kote ekonomi peyi a repoze, ki kote ekonomi peyi a chita. Se ti gwoup moun. Men se malere, se regretab. Paske nou toujou pretann ke se nèg sa yo ki ka fè ekonomi peyi a avanse. Se nèg sa yo ki ka fè ekonomi peyi a pwospè. Nou manti, nou nan erè a tèt nou. An nou regade tèt nou, an nou repanse tèt nou. Non nèg n ap voye pou reprezante nou o nivo de Leta, fòk se de chwa kalkile, se de chwa spontane. Se de bon refleksyon ki pou fèt osen de nou menm kòm popilasyon. Osen de nou menm kòm moun ki fè pati de klas enferyè. Kòm moun ki fè pati de klas siperyè tou. Nou pa ka inyore sa tou, nou pa ka kont sa tou. Paske tout klas sa yo, yo enpòtan anndan yon sosyete k ap evolye. Men kidonk nou espere kwaze nan yon lòt videyo. Ayibobo tout moun, sa va rive.